Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonsoir tout moun, se Querida Gina. Jodi an, m vini avèk yon lòt videyo pou nou. Anvan nou antre nan videyo sa, m ap mande w kite yon like, abòne ak chanèl la, si w poko abòne ak chanèl la. Nou ka wè m gen yon ti jou ke, se pa yon ti jou, m gen plis ke 6 jou ou 5 jou depi m pa poste videyo. M konnen gen nan nou ki t ap di, Querida Gina pa poste, m te kite konnen l ap fè sa ankò. Não, calma aí, voltei, tá bom? Pa bliye abòne, si w konnen w renmen wè Querida Gina, ou vle m poste videyo pou ou souvan, m prèske bate 10 000 abòne. Abòne, abòne, abòne. Pou chak fwa nou rive avèk 10 000 abòne, pou lè m vin poste la pou nou wè gwo 10 K m plake la, ok? Então, guys, si w poko swiv mwen sou Instagram, ou kapab swiv mwen sou Instagram ki se Querida Gina, se la ou kapab pale avèk mwen. Ou kapab swiv mwen osi sou Facebook ki se Querida Gina Gradin. Wi. Si w pa konn kòman m rele, non m se Gradin, dakò? Ok, ey, se ki videyo m pote pou nou jodi a? M vin reponn avèk tout kesyon nou yo. Pakèt kesyon, pa ti gwo kesyon non. Pou moun yo ap mande m gwo koze sa yo. M di w, rete la pou gade videyo a, pou kapab wè. Ah, kòman m pral reponn kesyon sa yo. Ah, vini avè m. Ok, nou prale avèk premyè kesyon ki se, m ap gade l la, paske yo nan kaye sa, kaye sa ouvri devan m nan la, ok. Rezon m pa ka, m te ap, si m ap gade yo sou laptop la sèlman, l ap difisil paske m genyen moun ki poze kesyon sou Instagram. Gen lòt tou ki poze sou Messenger, ok. M pral reponn. Si gen nan yo m pa reponn tou, nou ka fè m konnen anba videyo sa, paske m gen dwa pa wè tout nèt pou m ekri, ok. Nou prale pou premyè kesyon an ki se Lesdana Jacques ki di, èske si yon moun vin Brezil l ap jwenn travay? Lesdana Jacques, eskize m paske m ap kraze fim sou nou. Lesdana Jacques, ok, èske w ap jwenn travay? M ka di wi ou non. Sa depan de moun nan. Ou konprann? Gen moun ki pa bezwen kòmsi, jan m te ka di la, ki pa mare. Si l rantre isit la, li sèlman bezwen kòm li rive l di ok m bezwen konprann vil lan oubyen nan zòn li a m bezwen konprann li e l ap chèche konnen kòmsi ti sa ki yon ti jan difisil pou li yo. Epi depi l fin konnen yo l ap mete l ap kòmsi fè tèt li travay, l ap konnen sa pou l fè pou l sòti tèt li. Ou konnen gen moun ki pa bezwen moun ede l sòti. Kòmsi pa yon moun ki bezwen moun ede l sòti, ki pa bezwen moun kòmsi ki pou l kole nan kou yon moun toutan se moun nan ki pou leve l tèl kote, moun nan ki pou al avè l tout kote. Li gentan konnen si moun sa mennen l yon jou l ap ka ale pou kò l lòt fwa a, ou konprann? Men si w se yon moun pa egzanp, e si moun nan pa egzanp li, m pa di se pou ou non Lezana, si moun nan pa egzanp li kòmsi toujou vle se yon moun ki pou al avè l kote l kouche a, li pa ka leve se yon moun ki pou vin chèche l, oh ou pa pou fè tèl bagay, ann gade si gen travay tèl kote non, ann chèche travay, ann bay CV bagay sa. La l ap difisil, ou konprann, men si w se yon moun kòmsi ki djanm tankou manman m, m garanti w ke ou p ap menm pran tan pou travay. Ok, paske w ap deja mete w alèz pou pale lang lan, ou konprann, paske depi w ka degaje w, l ap fasil pou ou. Ok, e nou prale pou dezyèm kesyon ki se Wendy Clergé, m pa konn si m byen di l, ok, ki di, sa k fè ou pa poste pi souvan pou chanèl ou a ka grandi, pataje plis e vlog, pataje plis bagay, fè plis vlog. Wendy, wi, m pwomèt ou m ap fè sa, ok? Ou ka wè m kòmanse poste plis. E si nou wè m kòmsi fè yon ti kanpe, m te gon avan m te kòmanse poste videyo nan pandan m te pa t ap travay la, m te fè yon ti kanpe se paske se te pou bouch mwen. Bouch mwen te pete, m pa t ka pale byen, ok. E gen nan videyo m poste deja, e pa paske bouch la bon, men m eseye, ok. Pou kounya, li plizoumwen, ou konprann? Wè, m ap fè sa plis, m ap poste plis videyo, ap gen plis vlog. E Foz do Iguaçu se yon kote ki vrèman bèl, gen anpil bèl kote, m ap pote anpil vlog pou nou, m ap filme pou nou, ok. Ok, nou gen twazyèm kesyon ki se Marie Marlène Dumas, ou Marie Marlène Dumas, m pa konnen si m byen di l, ki di, ok, Marie Marlène Dumas avèk Linda Naïka Pierre poze menm kesyon, mwen tou mete yo ansanm, ok, ki di, bonswa Querida, kesyon pa m nan, sa ou al aprann nan, kisa l ye? M te reponn kesyon deja nan yon videyo, ki se syans ekonomik. Syans ekonomik, ok. E katriyèm ki se Francy Fils-Aimé, se nòmal m rete konsa. Se pou m ka gade. Alright, we did that. Ok. Freddy Fils-Aimé ki di, Kelly China, mwen ta renmen chita bò kote w la cheri, one love. Kisa, ki kote ou viv Brezil? Francy, ah, ou vle chita bò kote m nan? Entan, vini non. Ok, pa gen ase plas ankò, paske se sou ti bout bagay m chita la, li pa gwo. Ok, Francy, m ap viv Foz de Iguaçu pou kounya, ok? Ki se toujou nan Paraná, ok? M te deja di nou ke m t ap viv Toledo, se Foz de Iguaçu. E nou genyen pou Fabiz Official. Avèk Doujini, ki poze menm kesyon an, mete yo menm kote, ki di, èske w gen mennaj? Èske w gen mennaj? M ap reponn kesyon sa nan fen videyo a, ok? M pa bliye, m ap reponn nan fen videyo a, ok? E nou gen pou sizyèm ki se Zodiac Désir, ki di, waw, mwen ta renmen zanmi w, jis pou n pataje kèk konsèy, èske l ap posib? Wi, pa gen pwoblèm, m kite Instagram mwen deja, m di nou deja ke Instagram mwen se Keleda Gina, Facebook mwen tou se Keleda Gina, Gradin, ou ka tcheke yo, w ap jwenn yo nan fen intro m nan, si kòmsi ou pa sonje jan l ekri, ok? Wè, e li di ankò, ki jan de moun ou ye, èske ou renmen fache? Ki jan de moun m ye? Jan w wè m, jan w wè m nan videyo a, m renmen ri, m renmen fache. Ou renmen fache, pa kòmsi, men kòman, m pa fache pou yon bagay kòmsi ki fèk rive m yon sèl jou m fache. Si sa rive plizyè fwa, sa ka rive jodi an, epi m chache yon jan pou m jere l, m eseye konprann li, e dezyèm fwa ankò, menm jan ankò, m ka eseye konprann li, e m pa pran sa pou anyen, men twazyèm fwa, katriyèm fwa, m panse m ka fache. Wi. Yon bagay ankò ki ka fè m fache kòmsi se jan yon moun vin sou mwen. Sa ka koz m fache. Ka fè w wè m sou plan lòt moun. E pa moun sa k nan gade nan videyo k ap griyen dan nan. Ok, videyo sa m vrèman griyen dan ladan. Ok, e nou genyen pou Willy G 6 let. Ok, ki di, kesyon pa m nan, se ak kiyès w ap viv nan kay, èske w gen mennaj, èske ka site non m nan videyo a? Èske ka site, èske se non ou vle m site nan videyo a oubyen èske se non mennaj mwen an ou di m site nan videyo a? M pa konprann non. E, Willy, Willy 6 let, Willy G 6 let. Ok, kesyon pa m nan, ak kiyès w ap viv? Ok, m ap viv avèk yon lòt demwazèl. Ok, èske w gen mennaj? M ap reponn kesyon sa nan fen videyo a. Rete gade tout videyo a paske gen kesyon ki pi dwòl toujou. E èske ou ka site non m nan videyo a? M site non deja ki se Willy G6 let. Si se non mennaj mwen ou vle m site, w a di m sa nan kòmantè. Ok, e nou genyen pou uityèm kesyon ki se Osseuse Rose. Li se yon YouTuber tou. Li di ki fanm ayisyèn ou t ap chwazi si ou ta pran yon fanm ayisyèn kòm modèl? E l di ankò, vizavi a jan bagay yo ye la an Ayiti, èske li riske pou yon jèn reyisi an Ayiti? Si wi, konfime, sinon, konfime. Ki fanm ayisyèn m t ap chwazi kòm modèl? M gen twòp moun ke m renmen. Pou m byen di nou, m pa gen yon fanm ayisyèn ke m pa renmen genlè non. Wè. Paske, pa egzanp, pou sa pou yon lòt ka pa renmen l, men mwen menm gen lòt bagay lakay li ke m renmen. Paske m pa kouri gade kòmsi sa moun ap kritike nan moun pou m renmen l. Si gen yon bagay lakay ou ke m renmen, si moun nan pa egzanp, moun ap kritike l pou lòt bagay, epi m di a men l gen talan. Oubyen tou, ou di, yon lòt ka di yon lòt bagay de li, m di a men l bèl. Oubyen m di, men l se ayisyèn, ou konprann. M ka di tout nèt se modèl mwen. M pran chak sa m renmen lakay yo. Sa, se kòmsi m ap pran kòm modèl. Chak bagay ki bon ke m apresye lakay yo, m ka swiv yo. Ou konprann? Pa gen yon egzanp ke vre ke m ka di ke m renmen. M renmen tout nèt. Non, tout nèt ka modèl mwen. Epi lòt kesyon lan ki di ankò, vizavi jan bagay yo ye an Ayiti, èske li fasil pou yon jèn reyisi? Wi. Pou mwen menm, wi, li fasil. Sa pa depan de kòman ou wè bagay yo, kòman ou pran bagay yo e kòman ou panse. Paske pa gen kote ou ye, ou pa ka grandi, ou pa kapab reyalize sa w vle a. Sa pral depan de jan w ye, de kiyès ou ye. Se pa lòt peyi ki pral fè w avanse, se pa kite Ayiti sèlman ki pral fè w avanse. Wi. Se repons pa m nan sa. M pa konn si w satisfè. E pou nevyèm kesyon m genyen ki se Pedro Metellus ki di, Bonjour Keleda, mwen gen 3 kesyon pou ou. Nan sa. Ki pi gwo atant ou nan travay w ap fè a? Hum! Pi gwo atant mwen? He! Se wè m vini yon gwo gwo bout tonton youtoubè. Mwen reponn kesyon sa deja nan yon videyo, m te di sa deja ke m vle bonba nan YouTube. Ok, dezyèm kesyon li di ankò ki se, ki pi gwo defèt ou ak reyalizasyon w nan vi sa? Pi gwo defèt mwen ak reyalizasyon m nan vi sa? Pi gwo defèt mwen. Poko gon pi gwo defèt. Ak reyalizasyon nan vi sa. Genyen lòt ki deja kòmsi rive, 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 men sa m bezwen rive an, m poko rive nan chemen sa. Men m nan wout la. M panse ke lè m fini l, m ap fè yon videyo de sa pou m pale de li. Yon bagay ki te pi gwo rèv mwen. Wè. M ap pale de li nan yon videyo. Ok. Ok, paske sa m te ka pran pou yon gwo defèt, li aprann mwen ankò. M pa wè l kòm yon defèt paske li ede m grandi. Ou konprann? Se sa fè m ka di ke m pa wè m yon gwo defèt. Ou konprann? E twazyèm kesyon an ki se ankò, li di, èske youn nan fan ou yo ka vin mesye marye w? Ka! Pa ri non. Wi, sa ka rive. E sa pa yon pwoblèm. Sa ka rive. E dizyèm kesyon ki di, si yon moun Brezil li bezwen antre Chili, èske l ka nèke achte tikè bis la depi Brezil pou jiska Chili? M pa ka di wi ou non, men m konn wè moun yo fè l, men m pa konn si se konsa achte l. M pa konnen. Si yon moun konnen k ap gade videyo sa, silvouplè ou ka ede m avèk kesyon sa, reponn li pou mwen, epi moun nan ka jwenn repons la. Ok, silvouplè. E gon lòt kesyon ankò ke m pa konnen toujou, m ap di l. E si gon moun ki konnen k ap gade videyo a, ou ka ede m reponn kesyon sa tou. Ki se Kalo Kal, Kalo Kal ki di, m ta renmen pou w di nou ki peyi yon moun ka vizite ak rezidans Brezil la. Silvouplè, yon moun ki konnen, ou ka kite pou mwen nan kòmantè, ede m reponn kesyon sa, silvouplè. Ok. Èske, e dènye kesyon m vle di konsa ke m ap reponn nan fen videyo a, ki se, èske Querida Gina gen mennaj? Claro, Querida Gina gen mennaj. L ap vin avè l pou nou nan videyo a. L ap vin avè l pou nou nan videyo. M pa konnen kilè. M pa konnen kilè. Ok. Se tout videyo sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la. Si w poko abòne ak chanèl la, kite yon like nan videyo sa. Bye bye. Ciao.